rive Pòtoprens kounye a, m a di kay Mon Repos 42. Men kay mwen, men kay yon pastè. Ha, Letènèl k ap voye m toujou al atake wi. Lè m rive, pastè a se yon kay lan fèmen li menm. Mwen menm m pwopriyetè, m gentan achte. Misye gon ti legliz nan kay la, apèn si gon 16 moun. Men lè misye ap preche, l ap di, sispann tounen kòk kalite, sispann tounen kwe kochon. Gon lè m di bon, genlè se moun nan kay mwen k ap endike misye ki zak m ap fè nan peyi a konsa. Paske nèg la pa ta ka konnen m byen konsa. Gon lè misye rete l di, si se lapriyè k kouri dèyè w lan zòn nan, bouke fè malfektè lan zòn nan, m di bon m fèk vin, nèg la fèk vin, nèg la konnen se kou yo kouri dèyè m. Se Lespri de Dye k ap dikte l di ki moun mwen ye wi. M di bon, ou poko gen kay, ou poko gen legliz, ou vin la lan pawòl sa, si m kite w fè legliz, li p ap bon pou mwen, m ap gentan manje w ak tout timoun yo anvan w fè legliz la. M leve yon granm maten, madanm ni te gen yon ti boutik bò kote m nan. M di bon, m pral detounen yo, m pral rajout lajan yo nèt avèk Ti Mari. M chita, m ap tann misye. M wè misye ap vini. M di, vwazen, vini m pale w. M di, monchè, gon kafe la, m pa gen monnen, se gwo biye m gen nan pòch mwen. Ou bay kèk ti monnen la ban mwen, m a pran yon ti kafe pou kèk goud. Misye di m pa yon goud non, se yon 5 goud li ye. Li ban m 5 goud la. Menm kote pase ban m 5 goud la, m vire m antre lakay mwen. M di bawon, nou pral lave men yo nèt. M chache fab mwen, digo mwen, dlo mwen, klowòks mwen, m di gade, pou n al lave men yo. Pou yo pa janm pran yon goud ankò pou m ka kouri dèyè yo nan zòn nan. Apre 7 jou, m pran menm 5 goud la, m pral depoze l nan tiwa yo pou tout kòb vin jwenn mwen. Li 6 è, yo poko ouvè. 7 è, m tande madan pastè ap priye anndan, m di fè vit fin priye non. M pran ti kòb ki anndan an. Madan pastè, l ap ouvè, m plap, m parèt. M di madan pastè, vann mwen yon ba savon blan ak yon ti digo, yon ti fab, yon ti klowòks. Li ban mwen li, m ba l menm 5 goud mari li te ban mwen an, li rale tiwa l mete l. Kou l fin ban m moni an, m vire, m di Ti Mari, ann ale. M konnen m pran Ti Mari. Lè m rive anba perestil mwen, m mete monnen an ak tou sa m te achte yo, m di gade, al ranmase tou sa nou jwenn. Vè midi m parèt lan kwi a, m pa jwenn anyen, m di a, sa k pase? Aprè midi m parèt, m pa jwenn anyen, m di o o, sa k ap pase konsa a? Demen maten m pa jwenn anyen, m di a, m genlè gen yon pwoblèm. M di bon, te m manje misye pito. Men chak vandredi, 4 è di maten, m konn tande misye pral nan kowòt ak moun li yo, l ap chante.